Alelouya, glwa a Dye, mwen beni non Bondye, mwen bay Bondye glwa, lonè, respè, li menm sèlman li merite, paske se li ki Bondye a. Konsa maten an, mwen salye tout frè m avèk sè m yo k ap viv nan diferan sektè, kominote, peyi, andwa, lokalite kote w ap viv la. Mwen salye w maten an nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Li fè 4 è avèk 25 minit, se lè sa Seyè a ban m opòtinite ka pase nan prezans ou pou nou pataje lapawòl Bondye ansanm. Ou menm frè m avèk sè m yo ki pral koute pawòl la, lè w fin tande l, ou konprann li, ou pran sans pawòl la, ou ka pataje l avèk yon frè, yon sè, yon zanmi, yon kamarad, tout moun ki pwòch ou, moun ki sou kontak ou, ou ka ede nou pataje pawòl la. E konsa tou, ou ka bay yon kesyon, ou ka poze yon kesyon, ou ka bay yon kòmantè, yon sijepsyon, ou ka di kenpòt sa ou vle, kenpòt sa ki vin nan lide ou, konsa li ap rete nou trè byen. Nou konnen ke n ap travay nan yon sijè kote ki di konsèy pou moun ki vle fè yon nouvo lavi devan Bondye. Konsèy pou moun ki vle fè yon nouvo lavi devan Bondye. Maten an, frè m avèk sè m yo, kote ke nou genyen yon konsèy biblik ke nou vle pataje avèk ou, se nan liv Efezyen chapit 2, vèsè 3 a kontinye nan lòt vèsè toujou. Mwen retounen di w ankò, kote nou vle pataje yon konsèy biblik ansanm avèk ou maten an, se nan liv Efezyen chapit 2, vèsè 3 a kontinye nan lòt vèsè toujou. Men li gen yon sijè ladan l ki di, nan nouvo lavi a, pa gen gason, pa gen fanm, ni nasyon, ni gran nèg, ni malere, se pou tout moun. Nouvo lavi a pa yon nouvo lavi ki pral fè espesyalman, nou kapab di w, ki pral pataje, ki pral di gen espesyalman gen gason, gen fanm, oubyen tou gen nasyon ladan l, oubyen gran nèg malere, non, nouvo lavi a se pou tout moun, an jeneralman tout moun ki pran desizyon pou yo kapab sove ou pou yo kapab jwenn lavi ki p ap janm fini an, ebyen ki sa k pase, nouvo lavi a se pou nou tout moun sa yo li ye. Frè m avèk sè m yo, menm jan ke mwen gentan di nou, e kote sa pale, an nou li vèsè yo, epi tou pou nou wè kisa yo di, epi pou nou wè kisa ke nou ap kapte nan vèsè biblik yo. M ap li konsa nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Lè sa a, nou menm Jwif yo, nou te menm jan ak yo. Nou t ap mennen lavi nou dapre egzijans lachè. Nou t ap fè kapris kò nou ak tout vye lide ki te vin nan tèt nou. Konsa, nou menm Jwif, jan nou te ye a, nou te kondane pou n te tonbe anba kòlè Bondye tankou lòt yo. Men Bondye sitèlman gen kè sansib, li sitèlman renmen nou, li ban nou lavi ankò ansanm ak Kris la, nou menm ki te mouri akoz peche nou yo, se yon favè Bondye fè nou lè li delivre nou. Pawòl Bondye vivan. Maten an, frè m avèk sè m yo, lè nou fin li pati sa a, nou jwenn li genyen yon refleksyon ladan li. Sètadi ke li mande pou nou reflechi sou sa ke nou sot li a, sou sa ke nou tande a, epi konsa pou nou kapab wè espesyalman kisa n ap pran ladan li. Paske nou konnen dirèkteman lè w fin li yon pati nan Labib, se pa tout k ap enterese w, se pa tout sa w li a k ap enterese w, men li gon pati ladan l k ap enterese w kanmenm. Gon pati w ap fè tout dè mezi posib si w ka akonpli ansanm avèk li. Men, maten an kote ke nou ap li an, nou jwenn ke Labib fè nou konnen, la nou jwenn dirèkteman nan pati sa nou li la, se apot Pòl ki t ap pale avèk espesyalman pèp Efèz la, li t ap egzòte yo, li t ap konseye yo, li t ap di yo ki fason ke yo ta dwe mete tèt yo devan Bondye, ki moun yo te ye nan ansyen tan an, ebyen ki moun yo vin ye tou nan nouvo tan an. Paske ou te kapab yon moun nan ansyen tan, men konsa tou ou ka vin yon lòt moun nan nouvo tan. E menm jan n ap pale la, dirèkteman n ap di ke moun ki vle espesyalman chanje lavi li, sètadi lè w vin chanje lavi w, sètadi la moun ou te ye premyè fwa oparavan, se pa li ou vin ye ankò, sinon ke ou vin yon lòt moun. Ebyen nou se la pati sa a, nou jwenn Pòl t ap pataje avèk moun Efèz yo, moun Korent yo, moun Kolòs yo, Pòl t ap pataje konsèy sa yo ansanm avèk yo pou yo ka, pou l te kapab fè yo konprann pi byen. Jak fè de jwenn, li di konsa, Lè sa a, nou menm, Jwif yo, nou te menm jan ak yo. Nou t ap mennen lavi nou dapre egzijans lachè, nou t ap fè kapris kò nou ak tout vye lide ki te vin nan tèt nou. Lè a di la, se kote Pòl ap pale avèk pèp la, l ap pale la dirèkteman avèk Jwif yo, l ap fè Jwif yo konnen nan tan ansyen an ki klas moun yo te ye. Se menm jan tankou mwen menm ansanm avèk ou, n ap pale la, n ap di w nan tan ansyen an ki klas moun nou te ye, ebyen kounye a tou ki moun nou vin ye. Pa egzanp, si nou te rete nan menm ansyen moun nou te ye lontan an, nou t ap gen anpil, anpil difikilte pou nou ta wè laglwa Bondye, sètadi ke pou nou ta patisipe nan lavi ki p ap janm fini an. Men, dapre kounye a nou nan nouvo tan an, nou vin jwenn fòk nou kapab genyen yon nouvo chanjman, fòk nou gen yon nouvo chanjman nan nou menm, epi konsa pou Bondye li menm, pou l kapab asepte nou. Paske si nou pa chanje, ebyen nou gentan wè ke nou p ap kapab wè laglwa Bondye. Sa di menm etadman nou genyen, nou te genyen ansyen an, nou pa ka kontinye avèk etadman sa ankò. Sètadi lontan, nou te gen yon pakèt bagay ke nou t ap fè, kote ke li pale la, li di nou t ap kapris kò nou, wè, avèk tout vye lide bagay nou genyen an, sètadi ke, kisa k rele kapris la, nou t ap sere kò nou avèk tout vye mès ke nou te genyen lontan, paske nou te konnen ke Bondye li menm, li t ap resevwa nou ak vye mès sa yo, vye atitid sa yo ke nou genyen an. Non, Bondye fè nou konnen ke anvan ke pou nou di dirèkteman nou apatyen oubyen n ap eritye nan lavi ki p ap janm fini an, li gon sètèn de desizyon il fo ke nou pran. Sètadi desizyon sa a, se pa Bondye ki pral ban nou l, se nou menm menm ki pou mennen yon kondit, se nou menm ki pou pran yon desizyon pou nou kapab patisipe nan sa. Sètadi gon sètèn de bagay, gon sètèn de bagay, se nou menm ki pou pran mezi pou nou pa patisipe ladan yo. Gon sètèn de bagay tou, se nou menm ki pou pran yon mezi pou nou pa fè l. Espesyalman si yon moun anchaje yon pwogram, moun nan ta dwe yon moun serye nan sa l anchaje a. Li ta dwe yon moun ki gen pawòl nan sa ke li ap fè a. A lè moman ke w gon bagay ou pa gen pawòl ladan l, ou pa moun serye ladan l, konsa ou p ap janm ka jwenn moun serye patisipe ladan li. W ap jwenn moun serye yo, yo p ap patisipe ladan l, paske sa w ap fè a, ou menm, Premyèman, ou pa serye ladan li, ou pa gen pawòl, ou pa gen kondisyon. Ebyen, Bondye tou, se konsa l ye tou. Sètadi ke bò kote Bondye lòt bò a, e wayòm syèl la, se pou nou ke Bondye genyen li, men sètadi ke nou p ap ka antre ladan l nan jan ke nou vle. Wè, sètadi ke pou nou antre ladan l, i gon sètèn de bagay n ap bezwen pou nou fè yo. N ap bezwen pou nou yon moun ki gen pawòl, n ap bezwen pou nou yon moun ki gen prensip, n ap bezwen pou nou yon moun e tout bon. Sa k fè ke Bondye di, il fo ke nou vin yon moun nouvo. Wè, fòk nou gen yon nouvo etadman, pou nou gen yon nouvo konpreyansyon, sètadi nan tout sa ke n ap fè yo, nou pa ka menm moun nou te ye ayè a, non. Nou gen dwa, se pou nou vini yon lòt moun. Li fè konnen konsa, nou menm, Jwif, jan nou te ye a, nou te kondane, nou te kondane pou n te, nou te kondane pou n te tonbe anba kòlè Bondye a tankou lòt yo. Sètadi, Jwif yo t ap viv nan yon kondisyon, si yo te rete nan kondisyon sa a ke yo t ap viv la, ebyen, ki sa k pase? Yo t ap kondane menm jan kouwè tout lòt nasyon yo kondane a. Men, daprè ke yo vin chanje kounye a, e konsèy sa a ke Pòl ap ba yo, daprè ke yo vin chanje kounye a, ebyen, olye kondanasyon, kounye a ki sa k pase? Se liberasyon. Sètadi konsa tou, mwen menm avèk ou tou, dèske nou chanje, ebyen, ki sa k pase? Olye de kondanasyon, se va liberasyon li va ye pou nou. Bon, lè nou pale de pande chanje, petèt gen moun ki kapab rete yon ti fason de mank konprann de kòman ke li pral chanje, li pral chanje selon fason. Pou chanje, premyèman, ou bezwen dirèkteman mache nan yon sosyete kretyen. Wè, lè w rive nan sosyete kretyen an, ou bezwen mete w an trankilite pou tande lapawòl Bondye. Wè, an trankilite pou tande lapawòl Bondye. E lè w fin an trankilite pou tande lapawòl Bondye, ou bezwen dirèkteman antre nan lapriyè pou w mande Bondye yon bagay ki rele dominasyon. Sètadi ke pou kite Lespri Bondye domine w an. E atravè Lespri Bondye domine w an, epi tou pou mande Bondye pou Bondye fè w tande pawòl li, konprann pawòl li. Sètadi la, kounye a, w ap chèche yon bagay ki rele dominasyon, sètadi ke w ap chèche yon bagay ki rele kretyen. Wè, depi w chèche kretyen, w ap vin yon moun ki sanble ak Kris. Wè, sètadi kounye a, ki sa k pase? W ap lite pou w soti nan kreyati Bondye, epi tou pou w ale dirèkteman nan pitit Bondye. Li pa yon bagay ki fasil, men konsa tou, li pa yon bagay ki difisil. Li se yon bagay ki trè trè fasil, dèske ou pran desizyon pou fè sa, l ap trè fasil pou ou, se lè ke w ap redi pou soti nan kreyati. Sètadi ke se sa Pòl t ap pataje avèk moun jwif yo, li ap di yo konsa, se pou nou redi pou nou wè, pou nou soti nan kreyati, pou nou kapab antre nan pitit Bondye. Lè ou vin pitit Bondye, ki sa k pase w? Ou vin sanble avèk Kris. Lè w vin sanble avèk Kris, sètadi ke ou vin yon moun kounye a k ap travay pou laglwa, paske pa gon moun ki pa jwe wòl kretyen ki sanble a Kris. Pou w sanble a Kris, fò w jwe yon wòl ki rele wòl kretyen. A lè moman ke w pa ka jwe wòl kretyen, w ap gen difikilte pou w kapab sanble a Kris. E si w pa sanble a Kris, w ap gen difikilte pou w ka resevwa lavi ki p ap janm fini an. Wè, e si w pa resevwa lavi ki p ap janm fini an, se va elas pou ou nan dènye jou a. Men nou jwenn pi devan kisa ke li fè nou konnen. Li fè nou konnen, men Bondye sitèlman gen kè sansib, li sitèlman renmen nou. Sètadi Bondye tèlman gen kè sansib, epi tou li tèlman renmen nou. Se sa k fè jodi a, si nou wè nou nan tout e nan tout priyorite, jou nou gen tout libète sa, e paske Bondye renmen nou. Wè, paske se Kris la ki vin mete nou nan tout libète sa. Wè, se Kris la ki mete nou nan tout libète sa, paske si Bondye pa t voye Kris la, pou Kris la te vin mouri pou nou, nou pa t ap gen libète sa. Lè konsa, peche a li menm, li t ap sitèlman, peche a sitèlman fò, lè konsa li t ap gentan anvayi nou. Men, ki sa k pase? Daprè ke Bondye renmen nou, epi ki sa k pase Bondye? Li voye sèl Pitit li a vin mouri pou nou, e akòz Pitit la k mouri pou nou, akòz Pitit la k peye yon pri espesyal pou nou, pa gen moun ki ka peye pri sa. Frè m avèk sè m yo, si pa egzanp, tankou Satan te ka peye pri sa, e pou l te chatiye nou, li t ap gentan peye l. Men Satan, malerezman, li pa ka peye pri sa, paske Satan se li menm se papa peche, se manman peche li ye, sètadi ke li viv nan peche, se li komèt peche, ebyen pa gen plas pou peche a, e sa k fè mwen menm avèk ou, nou jwenn pòtinite jodi a pou nou pale de Bondye nan jan ke nou vle. Lè pi devan nou jwenn li ban nou lavi ankò ansanm ak Kris la. Wè, sa di Bondye ban nou lavi ankò ansanm ak Kris la, bagay nou pa t espere. Wè, nou pa t espere. Mwen menm avèk ou k ap viv nan libète a, sètadi e pou nou jwi libète sa ke n ap viv la, epi tou pou nou bay libète a anpil, anpil respè. Men pou nou pa viv nan libète a tankou moun ki gen mank konprann. Nou dwa viv nan libète a avèk bon konpreyansyon, bon etandman, epi tou pou nou sanble avèk moun k ap sèvi Bondye. Pou nou sanble avèk moun k ap fè preparasyon o dènye jou a pou l antre nan lavi ki p ap janm fini an. Nou menm ki te mouri akòz peche nou yo, se yon favè Bondye fè nou lè li delivre nou. Sètadi ke nou se yon sètèn de moun ki te mouri avèk peche nou yo. Wè, peche nou yo, nan ansyen zansèt nou yo. Si nou te kontinye nan menm rit ansyen zansèt nou yo, ebyen ki sa k pase? Nou t ap rete nan peche a nèt. Nou t ap mouri avèk peche a. Paske kenpòt moun ki mouri nan peche, sètadi ke li menm rele mouri a peche a. Kenpòt moun ki mouri nan peche a, ebyen, an verite, an verite, ou p ap ka wè lavi ki p ap janm fini an, paske p ap gen plas pou wè l. Premye sa w bezwen fè, ou bezwen fè yon gran efò pou w kapab soti nan peche a, pou w kapab pa mouri nan peche a. Wè, fè yon gran efò. Nou konnen ke li difisil anpil. Li difisil anpil paske jan l difisil pou mwen an, li difisil pou ou tou. Men ki sa k pase, ou bezwen fè yon gwo efò. Pa egzanp, frè m avèk sè m yo, aprann yon bagay, li pa fasil menm. Gen anpil defwa, gen yon bagay ke ou vle aprann. Daprè ke w vle aprann bagay sa, ou konnen bagay la bon pou ou, ebyen ki sa k pase? Fò w sètoblije pase grangou, fò w sètoblije pase swaf dlo pou w kapab aprann sa ke w ap aprann nan. Men li pa yon bagay ki fasil, men daprè ke w bezwen li, se a di kit ou te pase grangou, kit ou te pase swaf dlo, w ap aprann li kanmenm. Ebyen menm jan tou, lavi ki p ap janm fini an, se yon bagay ki ap trè trè enpòtan pou mwen menm avèk ou o dènye jou a, sètadi ke kitan sa difisil, kitan li pa difisil, n ap fè gwo efò pou nou kapab aprann li. Maten an, nou te genyen yon sè, ou yè maten, nou te gen yon sè ki t ap pale ansanm avèk nou sou pwogram sa, paske menm sè a, li t ap di, pastè, e èske ou menm tou ou pa konn fè kèk ti kòlè kenpòt lè konsa? Èske ou pa konn genyen kèk ti pwoblèm avèk timoun yo oubyen avèk madanm ou ak vwazinaj ki kapab fè w fè kòlè, ki kapab fè w di yon mo ke ou pa t dwe di l, kenpòt mo te ka sot nan bouch ou konsa? Wi, vrèman vre, sa toujou, sa ka fèt. Nou pa ka di l toujou fèt non, sa ka fèt. Men konsa tou nou fè yon efò, nou fè yon efò pou sa pa fèt. Paske n ap viv, espesyalman nou te ka di, n ap viv yon 60 pousan anndan peche. Wè, sa anndan peche. Sètadi tout sa ke n ap gade yo, tout sa n ap viv yo, tout sa ke nouriti a, tout sa nou pran pou nouriti a, tout sa nou pran pou vètman n ap mete yo, tout sa nèt n ap itilize yo, yo domine pa peche. Wè, yo domine pa peche. Sèl sa ke nou redi a pou l pa domine pa peche, se tande nou, se konprann nou. Wè, sètadi ke se li menm nou bat wè lespri nou. An nou bat wè pou lespri nou pa dirije pa peche. Paske a lè moman ke lespri ou a dirije pa peche, ou fasil pou kondane kò a, ou fasil pou kondane tèt la. Wè, ou fasil pou kondane memwa, ou fasil pou kondane nanm ou. Paske depi ou kite lespri ou al dirije pa peche, wè, sètadi ke gen yon sètèn de bagay, se pa wè ou p ap wè yo, men yo pa enterese w. Wè, sètadi sa w bezwen nan ou a, se pa wè m p ap wè bagay la, paske toupandan ke m ap viv, m ka wè tout bagay an jeneralman, men sètadi ke yo pa enterese m. Wè, yo pa enterese m. Se pou m bat wè, pou m konnen, Labib anonse mwen tout bagay sa yo gen pou yo vini. Il faut ke mwen wè tout bagay, fòk m ka wè tout bagay, fòk m ka viv kenpòt kote m t ap viv la, men m ap toujou bat wè pou lespri m pou Kris. Wè, pou lespri m pou Kris, pou lespri m chita dirèkteman nan Bondye. Wè, nan Bondye. Paske tout an vanite, tout sa m ap wè yo, se pou m konnen se vanite yo ye. Wè, se vanite yo ye. Epi tou, yo menm, menm si ke m t ap itilize yo, men m ap itilize kèk ladan yo nan non Kris la. Anvan ke m itilize l, m ap lapriyè, m ap di Kris, m ap itilize l nan non w. Nou mande ke pou gentan chase peche a ladan l, epi tou pou kapab fè l vini dirèkteman nan kondisyon ou menm ou vle a. Se konsèy sa yo ke Pòl li menm li t ap pataje ansanm avèk Jwif yo. Li te pataje yo tou a moun Korent yo. Li te pataje yo a moun Efez yo. Li te pataje yo a moun Kolòs yo. Li te pataje yo a moun Wòm yo. Wè, sa di Pòl te pataje konsèy sa a avèk moun yo. Sa di e pa viv ou p ap viv nan peche a, paske peche a li menm li laj anpil, w ap viv ladan l, men w ap pote anpil, anpil atansyon pou w ka pa tonbe anba l. Wè, pote anpil atansyon pou w pa tonbe anba l, sètadi si w al kite ou tonbe anba li, sètadi la kounye a li pral minote w, li pral vle pou l domine w, e lè l domine w kounye a, li pral mete w dosado avèk Bondye. Sètadi, konsa, si w ap viv, ou pa viv anba peche a, ou pa dirije pa peche, sètadi ou dirije dirèkteman pa Jezi Kris, paske Jezi Kris pa gen peche nan li. Ou dirije pa Jezi Kris, tout sa ke m ap fè yo, m ap fè yo non fason pou yo akò avèk volonte Kris la. Frè m avèk sè m yo, nou ta renmen pou nou kenbe pawòl sa, epi tou, nou pran l met nan tèt nou, nan memwa nou, nan konesans nou, nan lide nou, konsa li va ede nou pou nou ka vin yon nouvo moun. Ke Bondye beni w, Bondye gade w, Bondye kouvri w, se zanmi w, Pastè Nicolas Jean Baptiste, ki te la ansanm avèk ou, si pa okenn enkyetid, w ap tande vwa m demen maten nan menm lè ankò, n ap kontinye pataje lapawòl Bondye ansanm. Mwen swete ou pase yon bon jounen anba zèl Kris la.